Boul cho, boul kraze bank pou tiraj 21 oktòb 2024 lan la, fanatik yo kòman nou ye? E mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou la. Donk, e nou prezan la zanmi m yo pou nou vin fè koze avèk fanatik nou yo. N ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke nou kapab prezan la pou nou pote boul cho pou fanatik nou yo. E ke fanatik nou yo kapab prezan la pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Tato 509 pote pou yo. Donk fanatik yo, e bon, nou konnen otomatikman nou dòmi, nou leve, donk fòk nou di kreyatè la mèsi pou sa paske e gen sila ki pase de lavi a lanmò, so gen k ap travèse yon moman ki pi difisil ke moman pa nou an la, byen ke nou pa gen moun ki pa gen difikilte pa yo, men sof ke chak pwoblèm se yon pwoblèm, e chak pwoblèm, chak moun wè pwoblèm yo yon fason, ok. Donk la fanatik yo, e an nou vanse la zanmi m yo, e semèn sa a la ki pral kòmanse la, m espere ke li pote anpil fwi pou nou, e donk nou pral gade pou nou wè kisa n a fè e pou nou debat. Donk yè, se te yon bagay tèt chaje, nou te wè ke nou te frape 2 twazyèm lo nan maten, epi pa la swit, e rès tiraj yo, e bagay tèt chaje, gagòt. Donk, fanatik yo, nou prale gade pou nou wè e kisa e nou kapab fè pou maten an. So, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 509, se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou rete konekte avèk Ti Tato 509, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon w, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout de fason aske ou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho e lè m ap bay rezilta yo an dirèk. Ok? Donk, e fanatik yo, e nou menm k ap gade videyo sa la, donk, e m envite nou kite yon jèm sou videyo a si nou renmen l. Ok? E lè nou fin gade videyo a, epi pataje l. Pataje l avèk yon fanmi, pataje l avèk yon zanmi, pataje l nan gwoup Facebook, gwoup Telegram, de fason aske fanmi an kapab grandi. Ok? Donk, fanatik yo, nou menm ki ta renmen antre nan VIP Ti Tato 509 la, nou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. Ekri m pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Ok? Epi, nou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt, toujou jwe boul nou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt an Ayiti a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan epi enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou jwe bòlèt. Epi, nou menm ki USA k ap jwe bòlèt, ebyen, ekri jwèt pa w Loto 509 pou kapab jwe bòlèt nan nimewo sa ki se +1 646 295 87 77 pou kapab jwe bòlèt. Pa bliye, ou menm k ap jwe bòlèt pou la premyè fwa nan jwèt pa w Loto 509, ebyen, ou gen e 10 dola sou premye fich ke w ap fè a zanmi m. Donk, sètadi, e fich w ap jwe a, ebyen, ou gen 10 dola, sa vle di ou gen 10 dola ou kapab fè, ou kapab ajoute pou gade, pou jwe boul ou zanmi m. Ok? Donk, ekri kounye a zanmi m pou kapab jwe bòlèt nan jwèt pa w Loto 509. Donk, fanatik yo, e ann ale la a, nou genyen pwent loto sa yo ke n ap kenbe pou maten an la a, ki se 7, 4 epi 9. Donk, se 3 chif sa yo n ap kenbe pou nou fè loto 3 chif pou maten an la. Donk, e la a, zanmi m yo, nou genyen premye boul ke n ap kapab e la ki se 42, e ki se yon boul ki trè move tou, e kote ke li genyen e 49 ki rale l, ki vini avèk li, paske, a vrè di, 94 rale 24, e, men, bon, nou konnen nou gen 94 la, nou gen 49 la, epi nou gen 06 60 ki rale l tou, pa bliye se pou menm fanmi a, e avèk 60 42 ye, sètadi si nou di 4 plis 2, se tou 06 la l ap bay oubyen 60 lan, e n ap genyen tou 97 ki rale l, ok, pou imaj, nou genyen 13 ki rale l. Ebyen la fanatik yo, mwen panse ke 42 se yon boul la ki trè move, men se yon boul tou nou kapab plis peze nan New York. Dezyèm boul nou gen la fanatik yo se 09, e ki se yon boul ki trè bèl, pa bliye, Loupin 09 90 se 06 60, nou genyen 49 ki souvan pote 90 pou nou, nou genyen 97, an efèt 90 rale 79, ok. E la, nou genyen 93, si nou fè mwens 3 ladan l, k ap bay 90. E nou genyen la, e 36 akonpaye de 94 ki pote 09 90. Donk, ban m ba nou lojik la pi byen. Boul menm fanmi avèk 36 se 09. Donk, si w di 3 plis 6, l ap bay 9. Donk, sètadi, mwen panse la nou plizoumwen gen yon ide de 09 la. Donk, se yon boul, mwen wè li posib pou l frape ni nan Florida, ni nan New York. Men, m panse ke nou kapab plis aksantye sou li nan New York paske m wè li genlè posib pou l ta fè yon dekabès nan New York la. Ok, li genlè posib. Donk, fanatik yo, nou genyen 32. 32, se yon boul la ki move la, paske la nou genyen 96 ki renmen vin avèk 32. E nou genyen 13. 13, 13, 13 pote, 13 pote 32, e nou gen 93 tou ki pote, pa bliye m di nou depi nou jwenn fanmi e pwent 3 sa yo, se veye rès yo, depi nou jwenn tankou la nou jwenn 03, n ap jwenn 23, n ap jwenn 43, n ap jwenn 93, n ap jwenn 53, n ap jwenn 73, boul sa yo depi nou jwenn youn nan yo, nou kapab veye rès yo, ok? Men la, pou maten an la, e n ap fokalize nou la sou 23, 32. E se yon boul la, nòmalman mwen jwenn li pou New York, men mwen wè e Florida ap sinyale l tou, donk m panse ke nou kapab teke l e nan Florida tou. Donk fanatik yo, e se yon boul la, jan m di nou an la, li gen 93 ki rale l, li gen 13 ki rale l, e li gen tou e 69 ki rale l, e 36 rale l. Ok? Donk se yon boul la pou nou siveye fanatik yo. Ebyen, e nou gen la fanatik yo 62. 62 zanmi m, se yon boul la ki move anpil, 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 anpil. Rezon an, nou gen 94 ki rale 62, nou gen 36. An efèt, si nou pran revè 36, l ap vin ba nou 63, e si nou fè mwens 1 ladan l, l ap ba nou 62. E la n ap genyen 69, otomatikman depi 69 tonbe, fòk nou veye 26, 62. Ok? E kounya la, nou pral vin genyen 93 ki rale 62 tou. E si nou fè 13 plis 13, m si ke l ap ba nou 26. E nou konnen ke 97 renmen vin avèk 26, 62 pafwa. Ebyen la, si nou fè plis 2 sou 60 ki tonbe nan New York la, n ap vin gen 62. Donk 49 rale l tou, 96 rale l. Donk m panse se yon boul la ki trè bèl zanmi m yo. Ebyen, la tou fanatik yo, gen yon boul la ki trè move, e m panse ke si m t ap di, e pami boul ki pi move si w ap chache boul sa l t ap ye, ki se 59, 59 95. Men, an efèt, gen yon bagay pou nou konnen, otomatikman 03 fè 3, e 04 fè twazyèm lo, li ta sipoze moute. But mwen yo pa bay li, wè si toutfwa yo ta kenbe 95 59, 59 95, yo ta sipoze bay 04 40 kanmenm. Men la maten an la, m panse ke li pi posib pou nou pran nan 59 oubyen 95. Donk, se sa k fè mwen di 59 95 se yon boul n ap fokalize sou li nan New York, paske yo bay 04 nan New York. Ok? So, an nou pase avèk lòt 3 chif sa yo la fanatik yo. Nou genyen, alò, an efèt, nou genyen boul pè sa ke n ap veye mwen ki se 66. Ok? Men, n ap fè 966, n ap fè 466. An efèt, nou konn pwent loto yo deja. Ok? Donk, la fanatik yo, nou genyen 62 ke n ap pran pa 54. Sa se maryaj yo ke m ap pote pou nou la. Nou genyen 66 ke n ap pran pa 96. Nou genyen 66 ke n ap pran pa 45. Nou genyen 32 ke n ap pran pa 95. Nou genyen 09 ke n ap pran pa 42. Epi senp kòm bonjou zanmi m, nou pral frape yo la rèd rèd jodi a la zanmi m. Antouka, mèsi avèk ou menm ki te vizyone videyo a jiska lafen, chwazi kite yon j'aime e pral pataje l. Bye bye, n ap kwaze nan live rezilta.